Se vre. Pa gen pwoblèm. Lavi sa tèlman di. Bagay yo chè. Grangou nan vant moun mesye. Pa konn sa pou m fè. E m pa gen moun ki pou ta ban m yon bagay manje. Sa fè 3 jou la mesye nan yon grangou. Mesye, hum. Sot Ayiti pou mizè mesye. Rive Sendomeng mizè a pi rèd. Ala lavi mesye. Ay. Ban m fè yon ti mache pi devan petèt m a jwenn algo. Mwen m ap manje ti pen sa mesye, m ap manje l tou piti, m pap manje l vit m pa fini non. Se pa patnè pa m nan mesye. Ah men m pap ba m yon ti kal. Se. Sa se pa Sondji. Ban m rive bò kote misye. Oh, Sondji! Frè pa m. Oh! Ki nèg voye w la, hein? Gade misye! Ah, monchè, m konnen depi w pran sant ou pa t ap ou pa t ap pa vin la. Pa di sa, monchè. Ah. Nou apre sa, sa pase menm. Ou konnen vye lavi. Vye lavi ap tiye nou. Monchè, m apèn wè frè w la pase la, Charly, Charly. M apèn wè l, wi pase desann la. Kòm ou di m ou pa prale. Mwen m se yon ti fanm m ap tann la, ok? Se yon ti fanm m ap tann la, m pa ta renmen kòmsi pou l vin jwenn mwen kòmsi. A moun, ou konn sa m di w la, paske l se yon moun ki renmen wont, ou konprann? A si l jwenn mwen a moun la, l ap mal pou pran pa avè m. Non monchè, bwè nèg mwen ye, ou bliye Sondji. Nou te konn manje zaboka ansanm monchè. Mwen menm m. Sa ap manje. Ah, ti pen chèch m ap manje man. M sot Ayiti pou mizè men m rive la. M konn sa, m konn sa, m konn sa gason. Nou pa janm pa grangou gason. M konn sa. Nou pa janm pa grangou. 3 jou wi. E apa sa e. Men m pa konprann, ou pa t mete w ap chèche. Bon w konnen, m gade pase e nèg mwen ye, m konnen w p ap kite m konsa. Monchè e pen chèch m ap manje, pen chèch wi. Paske m konnen nou menm pwòp ayisyen, nou mèt manje pen chèch la a moun n ap pale l mal. Non ou konnen. Pen chèch m ap manje wi m di w. Alò m p ap ba ou non. Si w vle pran ti kal, pase m p ap ba ou, pase pou pa pale m mal. Si w vle pran ti kal. Ti kal oubyen tout? Non, bon kòman tout la? Depi avan m pa manje non. M pi mal wi. Anben son lafen di mond. 3 jou m di w, 3 jou wi. Mwen anben son lafen di mond nou mèt di ti gason. Wap mwen bay la piti pou l pa fini la manje nan mwen. Ah bon ou konnen frè pa m. Se konsa. Monchè. Wi, ou konnen kòman bagay yo ye deja. Ala nèg visye mesye, mesye pou jan nèg la pran sant pen an la mesye. Hein? Gèt! Ala lavi mesye! Sa pran sant pen an la vre? Hein? Monchè. Ou konnen frè m. Monchè m gon grip la ti gason, m konnen e kowona m pran. Frè m, oh! Sòt lòt pen hein? Pa di m ou gentan fin manje pen sa la. Oh frè m. M pa kwè. 3 jou wi m di w la. M pi mal pase w la. M ap manje m santi son asid batrik nan vant mwen. Fò m ta chache. 3 jou. Fò m ta chache. An verite. Oh! Non, pa fè m sa. Ah, m pa, ou pa serye, pa serye frè an. Kòm ou wè son visye ou mete nan espri an, m ale. Pa di sa, frè mwen. M pa zanmi w ankò, m pa zanmi w ankò. Oh! M ale, m ale. Anben pa gen pwoblèm non, pou sa w fache avè m. Bon zanmi m lè m te Ayiti. M tou mèt rete avè l m ale, m ale. Pou ti piyon fache avè m la. Bon zanmi m nan. M ale, m ale. Ah, mezanmi. Anben, ah, Ayiti, lavi pa di w non. Wi, lavi a e konsa l ye. Ou fin manje pen m nan, kounye a w ap di m konsa lavi pa di w. Mesye!